Sa genyen menm jodi a nan kay la? Valide li papa. Mwen ban m pran ti bagay la, mwen pran ti frechè la kanmenm. Konprann? Aksyon sa valide fè la konsa, dènye bagay. Konprann? Oh, dat m ap pale a fanm sa. Chè oh. Se sa l ye papa. Ban m pran ti ji pito papa. Sa t valide a papa. M rele zozo m wi pou m esplike l bagay la papa. Fè tèt chaje menm. Sa l ye frè m. Sa t valide a. Valide li tout tan. Men cheri, ban m chans mwen cheri. Pa gen pwoblèm, jodi a nou woule. Ah, pase mwen. Hey, ban m rele Zozo. Rele Zozo. Kèt mesye, kilès moun sa kap voye nan? Kèt mesye. Oh, e pa e valide. Yo, sa k gen la papa? Sa ka fèt papa? La m gen kèk tan m pa tande w man, paske m wè w baz trayi baz nèt kounya baz. Paske m gen kèk tan m pa tande w kolòn, sa k pase menm? Ou sonje de ti dam m t ap pale w la menn? Ey, pa manti vre non man, ou te pale m de ti fanm sa baz. Ou te pale m de ti fanm sa man, paske kèk fwa pase a nou te ansanm epi jis manzè ou t al kot manzè epi manzè te pale ansanm avèk ou. Ah monchè, ou konn blòdè menn. Venus valide yo di w menn. Ou konnen m fon chout pou manzè wa di se Cristiano papa. Monchè, lè m te moute anlè a menn, m te di w ke m t ap pale a manzè te moutre m adrès kay li a anlè a menn. Epi tou m fon pase bò lakay manzè menn. Ou konn sa m di w la menn. Panse ke fò ta bon, fò ta bon sou li kanmenm baz. Sa t tonbe menm. Menn. Ah monchè menn, sa w konn manzè annik di m bòdè. Manzè annik di m menn, nou renmen menn. Monchè, se yon kè kontan monchè, tèt chaje zozo. Ah monchè, mwen konn kiyès mwen ye deja monchè. Valide yo di baz, m panse fò w bon sou fanm nan, valide pa konn bay piyay menn, fò w bon baz. Monchè, wè kaka konsa monchè. Ou valide yo di w menn. Ah monchè menn, an palan de sa menn, kilè n ap kwaze menn? Ah monchè pou nou ka pale anplis toujou menn. Hein fòk nou di kilè n ap kwaze menn. Fò n kwaze pou n pale menn, m pa konn si demen si Dye ve oubyen pita. Papa fòk nou kwaze menn. Fòk nou kwaze menn. Ebyen baz m ap tann ou menn, fò nou antre baz, fò nou wè baz. M ap tann ou tande baz, demen si Dye ve menn. Anben ok dakò menn, men pa gen pwoblèm menn. Non men n ap kwaze bòdè pa m ok, anfòm. Dakò. Tchaw. Sa fè byen lontan m pa janm wè manmi Liline. Fò m monte anlè a pou m al wè l pou m konnen ki sa k pase l wi, si pa yon pwoblèm li gen. Paske m pa janm tande manmi Liline ditou. Ey! Gad yon istwa mesye, ni tou m pa pran nouvèl li. De tout fason, fòk mwen al wè manmi Liline. Bon, mwen si m ap fin netwaye bagay sa yo, mezanmi. Oh, m gen retouf la pou m netwaye tou, bon. Ah, m kite retouf la pou talè. Bon, m met sa la. Cynthia, ti grenn sa pa lage l nan men m. Cynthia, kote Sherley menm? Li nan kizin nan wi. Oh, sista Sherley, kòman w ye? Menm kapòt, ou nan kizin ou bèl konsa. Ki pase w konnen pitit m bèl fòm. Madanm, sa regle menm kòkòt. Ou konnen pitit m la m poze. Ou anfòm wi madanm. Mèsi, e ou menm kòman sa ye? Ou konnen tout bagay anfòm wi madanm. Pitit, nan fredi sa konsa w ap mache ban m bon djakèt. Madanm, Men djakèt pitit, mete sa sou w nan fredi a ou pa ka mache konsa. Mèsi anpil madanm, m te byen frèt la. Kote manmi Liline menm? Manmi Liline la wi nan lè a. Ou mèt monte epi w ap jwenn li anlè a tande. Dakò madanm. Jan sa ou pa ka soumoun konsa wap di moun lage tifi a nan men w, ou wè l nan men w, san soumoun sa fò w retire l nan men w wi. Oh, Vyeson. Manmi Liline. Oh, kòman w ye la, madanm? Sa ki ye menm, manmi? Awa mwen. Kijan w ye menm, manmi? M pa tande w menm non, manmi. Oh, pitit oh, m poze m la paske m pa janm wè vye malere a, m pa konn si l moute mòn, si l desann. Kòman kò a ye menm, manmi? Kò a pa bon paske tèt la pa bon tou paske m ap panse avèk vye mesye a, m pa janm wè li. Ou pa menm pran nouvèl li tou, manmi? M pa pran nouvèl li ditou, pitit, m pa pran nouvèl vye malere a. An, epi yon fredi kòmanse la, m pa konn sa m pral fè. Fò ta eseye chache konsèy pou li, manmi. Chita non pitit, fò w chita, fò w chita la pitit wi. Mezanmi. Ti vye kabann nan pa bon se vre men chita. Konsa menm manmi. Ou konnen, m la m poze m, poze m anba vye fredi a. Pa janm wè papi a ni tou, l pa pran nouvèl li. Ah m pa konnen non man sa Bondye a di pou mwen pitit. Mesye a la, nou pa gen anyen avè l, man sa l genyen, li rete l disparèt, m pa wè si l monte, m pa wè si l desann. Menm nouvèl li nou pa pran non manmi Liline. Non, n ap gade Bondye k konnen an. Medam sa yo tèlman fè bouch mwen pale m pa konn pase kisa. E vye malere a t te konn ede m ansanm avè yo. Gen kèk semèn la m pa wè si malere moute, si l desann, m pa konn sa t pase anba bagay kowona sa. M pa konn si e pran y al pran yo mete l lopital, m pa ka konn anyen. Ou konnen depi moun nan gen kowona, s on bagay ki atrapan l ye, yo p ap kite w fè kontak ansanm avè li. Pitit o, yo lage tout bagay sou kont jeran an. Sa m ap fè, m ap revoke jeran an pou m wè si yo menm yo p ap rete pou yo travay paske m p ap gen kòb pou m peye jeran an. Si pè a pa la, sa m pral fè mwen menm? Kisa m pral fè? Yo lage tout tramite yo nèt sou kont mwen. Sa m pral regle? Se pou limena yo y ap regle, yo salòp nan kay la, yo pa fè lwi, yo pa fè liji. E mwen, tout bagay sou kont mwen. M ap mouri tou. Lè m mouri, m a wè sa y a fè. M ap wè kote y ap jwenn manman pou yo bagay. Ey Shirley, tande plezi jeran an, Jessica k fèk vin la pou m lage l nan men l. Oh oh, enben jeran sa li pa byen nan tèt, li pa konn e travay l ap travay isi a, oh oh. Li t konnen, bon kòman jeran soumoun konsa. Humm, li t konn sa k pase li. Li gad wè fi a sanble l. M ap di, humm. Oh, apa l di l ap di, sa l ap di la. Li t konnen. Oh oh. Gade zozo mesye oh atis pam sak genyen frè. Ah m pa wè w menm non baz sak pase menm. Ah ou konnen menn ou konnen nèg paka soti menn nèg nan quarantena menn poze. Ah moman quarantena sa e kraze la kraze moun wi baz. Sak regle menm kòman kòman mennaj la ye menm. Ah ou konnen gade baz pase ou konnen frè ou lè ou gon ti grenn men li pase wap pase avèl wap fon ti manje baz. Ou konnen wap konnen frè mwen. On bay, on bay map pran. Mwen konnen frè mwen, mwen pa gen youn fiks. Depi m pa kwe pran kou. Ale papa. Ka fè li baz, w pase tchwè depi w konn se pase tchwè. Ah, ou konnen baz, ou konnen, ou konnen, ou konnen konsa ba ye. Ey, ey, sa pa ye pa valide mesye. Gade misye pase tchwè baz, sa k gen la frè? Sa k gen papa? Sa k gen la tchwou men? Ou lage men. Kolòn, e kounya e konsa l ye papa. Nèg la, ou lage baz baz. E kounya e konsa ba ye papa. Lage nou baz, sa k pase menm? Fò m manke tonbe papa. Atansyon men. Tèlman m anvi wè w men, sa k gen menm papa? Ah, nèg poze men. Oh bon, bon m pa kwaze w menm papa. Nèg a fè gwo nèg. Ah, tèt chaje men. Gade, ah, depi avanse a men, kòmsi lè n ap, bon, m rele w sou telefòn men. Telefòn nan pede sone, sone men, ou pa janm pran telefòn nan men. Bon, m manke koupe apèl la men. Ah, monchè, jan w tande a e konsa ba ye wi papa. Eh, baz, si w pa t rele m men nou te lage ti zen sa nan men baz. Lè baz la, ah, frè, fò nou fè lawout wi men, fò nou antre nan baz la men, paske ti medam yo fre men. Misye patnè men. Ti medam, wi, misye se patnè baz. Tèt chaje men, men sa n ap fè men, mesye, nou p ap ka kanpe la paske kounye a moman fò nou te nan men. E nou 3 blòdè baz, nou sipoze ankadre misye baz, ou konprann? Pou nou fè lawout ansanm baz. Ah, men se nou al sou plas la men, nou al fè yon poze sou plas la. Enben fò nou al sou plas la baz pou nou ka pale baz. Ah, men dakò, nou al nan bòdè baz. Nou al nan bòdè. Respè papa. Tèt chaje men. Bon, dakò la, gen solèy la men, m ap konn pi devan. Humm tèt chaje manmi Liline ebyen m pa ka di w anyen sèl konsèy m ka ba ou lè w wè medam yo ap fè degoutan konsa fè bouch ou pale konsa pa okipe yo manmi Liline paske w konnen medam sa yo depi w wè yo nan gason e konsa yo toujou ye yo pa respekte moun nan kay la yo pap fè travay yo pap fè anyen yo plis pran plezi nan fè vagabond Konsa medam sa yo manmi Liline lè w wè yap pale konsa piga w okipe yo tande manmi Liline e tansyon yo bezwen fè pou to son mouton epi lè w mouri yap degaje yo paske konsa medam sa yo ye manmi Liline. M sonje vye malere a la li te konn ede m ansanm avèk Ou pa bezwen di m sa wap travèse la manmi Liline wap pase la manmi Liline. M pa kapab ankò m pa kapab ankò. Konsa medam sa yo ye yo pap respekte moun konsa medam sa yo ye manmi Liline. Ooh Jesou m byen kontan w te vin wè m la wi lapli tou ap tonbe fredi ankò. Ou pa santi fredi? Mete vye djakèt la sou w nan pitit. Wi m frèt wi manmi Lili. Vin kokobe nan vye peyi moun yo la. Nou deja pa gen chans deja avèk peyi blan an. Antouleka pran kouraj a medam sa yo manmi Liline e pale yo bezwen fè w pale lè tansyon moute w ou mouri lè sa yap chaje travay pou yo fè manmi Liline yap konprann lè w te konn ap pale yo a e pou byen w te konn ap pale yo manmi Liline. Anben leve non ale pitit li pral fè lapli la ale. M byen kontan ke w te vin wè m la. M ap rele w tande cheri. Ebyen ok manmi Liline pa gen pwoblèm nan manmi Liline. Ok salye tout moun yo mwen bo ti gason an pou mwen pito. Dakò manmi Liline pran kouraj epi tou lè w wè medam yo ap pale konsa pa ekipe yo manmi Liline. M pa gen anyen m ba ou non cheri a m kontan. Eh mesye, m pran la non mesye, m pran la non. Pran alèz la men la bon men. Pran alèz. E kot chen ou men, sa men bay vye bagay la men, fè moun pran nan kowona la non apa. M chaje menm. Mesye sa, an palan de sa mesye, sa k pase? Ah mesye, m pa ba w manti baz. Misye ka byen pase la men. Byen pase nan kwarantena sa, gen byen pase menn. Misye depi pran ti fanm yo menn. Se pase fa w menn, de pase avè yo. Konprann? Li genlè pa bay fanm yo chans menn. Ki bò sa frè? Pase l ap pase menn. Misye ap byen pase menn. Bon si m te nan plas misye, m te mèt di yon bout gran nèg m ye menn. Si m nan plas misye menn, m ap byen vire menn. Baz, an palan de sa menn, ban m di w menn. Lè w ap pran fanm w ap byen pase menn, e pa sa k rele gran nèg la non menn. Ah, sa rele byen pase monchè menn, w ap byen jwi menn. Epi fanm menn, lè w pral pran ti lanmè menn, ou pral nan plaj baz menn. Epi fanm, a mèt di e fanm k ap voye ti sab lanmè baz. Bagay la bon mesye. Tèt chaje, bon di w menn, bon di w menn. Non mesye, fòk nou pa tèlman rete sou plezi a se vre, ou konprann. Plezi a pa nou sèlman rete sou plezi, paske sitou w ap viv aletranje, e swadizan di ou nan peyi etranje vrèman, men si w pran tout tan w ap pase nan plezi, plezi, plezi mesye, ou konnen jan chili, jan vi chili a ye la deja mesye, li p ap rete nou byen menn, ou konprann? Li p ap rete nou byen. Sa vle di mesye fòk nou fè yon ti ekonomi tou menn, gade mouvman kwarantena sa baz. Konprann? Si w pa gen yon ti bagay la ki te sere labank menn pou w peye kay menn, ou pa konn ki pou ki jou, ou pa konn pou ki lè menn. Tankou y ap ouvè travay. Si chak jou w ap travay, w ap travay, epi tou w ap pran plezi al nan lanmè avèk fanm, w ap vire avèk fanm, mesye, m twouve sa pa bon mesye. Ah, bagay la di se vre, men ou konnen menn, lè w pran ti plezi a menn, se yon bèl bagay li ye baz, paske imajine w menn lè se ti jèn ou sipoze fè tèt la, ou sipoze fè tèt ou plezi menn, ou konprann. Monchè baz, sòti a menn, fò w pale verite vre menn, ou konnen menn, nèg ap panse menn, mesye. Sa nap fè menn, an nou kraze baz menn, paske nou gen bagay nou pral fè menn. Anben, baz pa gen danje non papa. Anben respè papa. Anben mesye nap ale mesye. anfòm brother. Ey, an palan de sa ou menm, ti eleman m te wè k kanpe deyò a vre a, e li menm ki Benice valide a? Non, e pa li menm. E pa li menm? Sonje m pale w sèlman. Ey, jeran sa ou menm, kòman w fè soumoun konsa? Si w pa sispann pale bagay moun isit sa la, m ap fè manman m revoke w wi. Si w pa pran swen l p ap bon pou ou non. Oh, ya mwen lavi chili sa rèd la mesye. Si si Cynthia te matant mwen sa mesye ou kapab kanpem mesye. Chili sa mwen a la chili a rèd wi lavi chili a rèd wi. Eh fòm poze mwen.